Sa vle di, lòt chay yo ou gen sou tèt ou a, ou pa ka tekyè yo. Kounye a, lè w pa ka tekyè yo a, olye kòmsi pou yo ta va ede w, se lè sa a yo mete plis kòb sou ou. Si premye semèn nan ou late, oke, premye semèn nan yo mete 10 dola, oubyen 5 dola sou bay la, 10 dola. Kounye a, depi 10 dola, lè yo te ba w pou te peye avèk 10 dola, li pa pase, kounye a yo mete 100 dola. Ou konprann? 90. Wi, ki vle di yo met 100 dola kounye a. Sa vle di kounye a ou menm, bil la, sa vle di kounye a ou gen 100 dola pou mete sou li pou ay peye. E sa vle di, se youn nan rezon, menm lè m gen pwoblèm isi a, m pa santi m kay fon, menm si gen kote ou te kay fon ti biznis, ou te kay fon, ou te ka kite l la paske gon seri de mizè w ap pase, kòmsi ou ta renmen kite l, pou al yon lòt kote. Men ay lòt kote a, ou gentan konnen se yon pwoblèm ou pral mete nan tèt ou ki pi plis pase sa ou t ap pran la a. Ou konprann? Yeah. Sa rann fè, lè ou la menm si w ap pase mizè, ou reziye w. Paske mèt biznis lan, li ba w pwoblèm vre, men depi lè ou rive pou ay peye kòb la, depi w peye avè w, yo pou ryen avè w. Ebyen sa, e kòb la yo bezwen an menm. Yes, depi yo peye, depi w peye yo, yo pou ryen avè w. Men depi w ay pran leta, ou mete y sou li la, ki vle di bon, kòmsi bon se nan yon zen ou mete tèt ou. Ou konprann? Nan yon zen ou met tèt ou. E ti taks la li menm, li ta bon lè w peye l. Ou wè, m te kòmanse konn peye l. Men mache a te vin, mache a vin tèlman pa bon bagay sa yo. Kounye a bon, m vin bay vag. Epi lè m fini m te vin gen, m te vann diri, m te vann lòt bagay kòmsi w mare. Kounye a enspektè ap vini, vin tekyè yo, lè fini ankò, kounye a yo ba w yon bil pou peye. Si yo te ba w yon ti minimum, yon ti kòb, moun nan vini jwenn ou gon ti biznis sa la konsa, li vini li ba w 200 konbyen dola pou peye. Tandiske ou gentan peye mèt biznis lan prèske pase 1000 dola. So, chak tan ou ajoute bagay pou vann, yo ajoute, yo ka ajoute sou pri w ap peye a si yo vle. Moun mèt biznis lan. Si biznis ou la vin pi gran. Ok. Non, moun sa yo pa fè l konsa. Ki vle di yo ka kraze l nan men. Yo ka kraze l. Kon wè mwen menm yo te kraze m la nan toujou. Men se pa yo kraze m non, se pèp la. Pèp la. Pitit fanmiy mwen yo. Pitit lakay mwen yo. Mwen renmen jan w di l la. Ou ye? Non, se pwoblèm sa a nou gen. Ki kraze l nan men m. Ou konprann? E m la lontan, m ap lite. Chak bagay m pran, ki vle di chak tan m wè yo kraze m yon bò, m chache yon lòt fason. Ki pase m vle tekyè biznis mwen. M vle òganize m. M vle viv. M pa vle ay mande moun. Ou konprann? Paske depi m vin isi, yon sèl bagay m konnen m te benefisye nan bagay leta isi. Lè tranbleman, lè apre siklòn Wilma, m sonje lè yo t ap bay tout moun ti kòb. Sonje, te gen yon kote nan Fort Lauderdale la, moun al pake, al pran. Ok. Sa vle di se sèl lè sa m konnen m te reyisi, m te gen 4 timoun. Lè sa sèlman m konnen m te reyisi 300 dola. Avèk lè m te konn plen income tax, 400 dola ou ba bouch la. M sonje sa. Yo te konn ban m. Aprè sa, sè tou. Ki vle di, m pa ka al lopital, m pa ka anyen. Ki vle di, m pa benefisye anyen nan peyi a. M gen 4 timoun, m pa janm al lopital ake yo yon jou. Ki vle di, apre lekòl, apre lekòl kòmsi m ay nan vaksen, nan bagay. Apre sa, m pa janm al lopital ake yo, m pa janm nan anyen. Paske depi kote ou rive, kòmsi sa w tande, mwen menm yon lè m te gen yon senti fè mal. M te leve a 10 è di maten, m ale nan Brawwood la. M soti nan Brawwood la jis a minwi. A minwi an, se mwen ki te mande pou m ale, paske m di m gen timoun yo, m pa ka kite yo lakay la pou HIS pa pran yo, voye m ale. Pandan w lopital la. Malgre w lopital la. Yeah, donk kounye, wi, kounye a m di voye m ale. Yo kenbe m la, ki vle di, selon senti fè mal m te pran. Lè m rive lakay mwen an demen maten, se yon Guinness ak yon lèt m vide m bwè. Tèlman yo pran. Aisha Guinness a lèt sa. Yes, se tèlman, tèlman m santi mwen fèb, tèlman yo pran san sou mwen, yo jwenn san m bon, kounye a yo chita yo ranmase. Ranmase san pou y al bay blan. Ah, san Desalin nan, yo renmen l. Epi apre sa kounye a, m bagay. Lè m gade m wè yo voye yon bill 3000, ki vle di te manke 25 cents, li te manke 25 cents pou li te vini 4000 dola. Yo voye ban m. La menm m pran bill la, m parèt lopital la, m mande yo èske m te fè yon pitit. Did I get Diana Mango? Yes, te akouche. Wi, kareman. M ale ak bill la, ki vle di kote prive a. Kounye a lè yo wè m vin ak bill la, oh mommy, you come pay, you come pay. I say yes, I'm coming pay. I born baby.